Mezanmi, hey, men yo. Sanksyon! Kòm nou renmen lè nèg yo met vès, m mete la ti vès la pou nou paske depi l byen abiye, sa vle di l bon moun. Bonswa mezanmi. Mwen menm m pa fè nouvèl, men mwen wè sa depatman State mete sou do Prezidan Michel Martelly la, mwen menm mwen pran l mwen pote l ba nou pou n ka konprann li, epi jan Prezidan Michel Martelly renmen joure manman moun, pou l ka rale manman yo met atè. Ban m li pou nou epi m pral tradui an kreyòl pou nou tout ka konprann. US Department of State, Sanction on former Haitian President Michel Martelly for drug trafficking, press statement. Vedant Patel, Principal Deputy Spokesperson, August 20, 2024. Today, the United States is designating Haitian President Michel Martelly for his role in the global illicit drug trade. Martelly abused his influence to facilitate drug trafficking and has sponsored multiple Haiti-based gangs. Narcotic trafficking and gang-related violence have contributed to political instability and insecurity in Haiti, which has created an untenable living situation for the Haitian people. It is unacceptable for Haitian political and economic elites to plunder Haiti's future. Today's action demonstrates the United States' unwavering resolve to promote accountability for all individuals whose activity contribute to gang violence and destabilize the political environment in Haiti, regardless of their rank or stature. Ban m tradui pou nou, frè m. Depatman Leta Etazini, sanksyon kont ansyen prezidan ayisyen an Michel Martelly pou trafik dwòg, deklarasyon pou laprès. Vedant Patel, pòtpawòl adjwen prensipal. Joure manman l gason m. 20 out 2024. Jodi a, Lèzetazini ap dezinye prezidan ayisyen an Michel Martelly pou wòl li nan kòmès dwòg ilegal mondyal la. Martelly te abize enfliyans li pou fasilite trafik dwòg e li te patwone plizyè gang ki baze sou Ayiti. Trafik narkotik ak vyolans ki gen rapò ak gang te kontribye nan enstabilite politik ak ensekirite ann Ayiti, ki te kreye yon sitiyasyon lavi enposib pou pèp ayisyen an. Li pa akseptab pou elit politik ak ekonomik ayisyen yo piye avni Ayiti. Aksyon jodi a montre detèminasyon Etazini pou ankouraje responsabilite pou tout moun ki gen aktivite kontribye nan vyolans gang ak destabilize anviwònman politik ann Ayiti, kèlkeswa ran yo e fonksyon yo. Sa vle di, si manman pyebwa a pran yon kout manchèt, m panse gen nan fwi yo, gen nan flè yo, gen nan rasin yo, gen nan tè ki nouri yo a ki pral genyen yon ti konsekans tou. Ebyen, n ap swiv. Mezanmi, s on ti moso nouvèl mwen te pot ba nou. Ann swiv toujou. M pral di nou men kisa nouvèl Post Washington nan di. Washington Post News says USA accused Joseph Martelly of abusing his influence to facilitate drug trafficking and of sponsoring several of the gangs that have killed and kidnapped thousands and displaced hundreds of thousands more in the beleaguered Caribbean nation. In a statement, the U.S. Treasury Department alleged that Martelly, who served as president from 2011 to 2016 and was backed by the Obama administration, helped facilitate the trafficking of cocaine bound for the United States and laundered the proceeds of that crime. Ban m tradui pou nou sa Washington Post nouvèl di, USA. akize Joseph Martelly de abi enfliyans li pou fasilite trafik dwòg ak patwone plizyè nan gang ki te touye e kidnape plizyè milye e deplase plizyè santèn milye plis nan nasyon Karayib la ki ase. Nan yon deklarasyon, Depatman Trezò ameriken an te deklare ke Martelly, ki te sèvi kòm prezidan depi 2011 pou rive 2016 e ki te apiye pa administrasyon Obama a, te ede fasilite trafik kokayin ki te gen pou l al Ozetazini e li te blanchi resèt krim sa a. Nou tande mezanmi. Epi mwen mete kèk lòt ti bagay tou nan ekran ki di li pap ka fè biznis avèk lòt kòmès Etazini. N a li yo.